Fanatik yo, kijan nou ye? M espere nou tout anfòm. E jan nou wè l la, depi nou wè moun sa nou gentan konn kiyès li ye deja, se Veldo Sage. E eskize m, mil eskiz si nou wè gen lontan m pa poste videyo, se pa fòt mwen. Se mank de tan, akoz travay, ou konnen. Nan lè w antre pou sot lè w sot travay e pou fè videyo a vrèman difisil tou. E m pwomèt nou pandan jou sa yo nou ka jwenn 2 videyo pa semèn. E jan nou wè l la, m avèk Choun e Cherilis ki ansanm avè m la sou plato a la. M ap vin gade jodi a la èske l te pase timoun nan yon ti bagay tou piti. N ap vin fè la, m ap gade m wè si l te pase timoun piti. Si l te konn jwe, e gen de seri de bagay m ap gade m wè si li te pase timoun piti, si l sonje tou. E de menm tou, e l ap prezante l, nou konnen l deja, l ap fè yon ti pale ansanm avè n tou piti. Jis apre sa pou n ka la antre nan videyo a. Ok mes amours kòman nou ye jan Veldo di nou an se Choun nou konnen deja nou gen anpil fanatik Veldo ki konn vizaj sa deja se Choun Choun Cherilis jan wè Veldo di nou an se pwoblèm tan ki fè w wè nou pa poste pou nou nou menm team Veldo team Choun yo se pa anyen se pwoblèm tan akoz de travay nou kounye a m espere ke nou pral jwenn videyo ok. Ok cheri doudou m yo jan w wè Veldo di a l pral poze m yon seri ti kesyon si m te si m te si m te konn fè ti jwèt ti moun bagay sa yo si m te konnen yo m pral wè èske tèt la toujou la paske ou konnen lè w te timoun avèk kounye a yo pa menm bagay ou konnen granmoun kòmanse ap antre nou pa prete twòp nou pral antre nan videyo a tou swit ok mes amours nou renmen nou anpil nap toujou travay pou nou pote bèl ti video pou nou pou kè nou ka toujou kontan ok. Bon avan n antre nan video a pa bliye mwen oblije di sa wi pou fanatik mwen yo al sipòte w sou chanèl ou a. Wi m tap bliye di sa mezanmi fanatik Veldo Sage yo m envite nou al sipòte m sou chanèl Choun Cherilis lan paske nou anpil te kòmanse sipòte m sou Choun Regis m te vrèmn te pèdi chanèl sa malerezman m pèdi l men m gen yon lòt chanèl ki se Choun Cherilis ou menm ki te kòmanse sipòte m al fin sipòte m sou Choun Cherilis la ok mes amours. Bon e kisa video a ye jodi a? Video a se nap vin tire kont. M panse nou chak ka bay 5 ou 6. Oh pou m poze w tou? Wi ou ka poze m. Mezanmi ou kwè map sonje Jezi Letènèl nan bon nwè la. Se sa, se sa video a ye. Se sa video a ye jodi a ki se nap vin tire kont ou devinèt tou. Wi pou nou konnen, pou nou konnen eske nou memwa, memwa, mwen m poko konnen, bon m poko konnen 5 pa m nan la tou non. M sonje lè m te konn al nan vèy. Li envite m sou plato a la, m pa menm, m panse se li ki pral vin poze m kesyon men kounye a l di m gen 5 tou, m poko konnen, m ap chèche, m ap gade. E m panse lè m te konn al nan vèy, lè m te konn al fè ti bagay, lè m te konn jwe tou. E RJ! Nèg sa yo te konn aplodi m. E lè n ap fè ti bagay sa yo. W ap kòmanse avan Choun osnon mwen menm? Oh mezanmi ba fò channel ou paw w ap kòmanse avan. Choun krik krak. Krik krak. Krik krak. Ok Choun. E Papa m al plante pitimi. Pandan l ap soume pitimi an, nan tout pitimi yo lè l al gade yon sèl grenn ki leve. Ah, mwen m pa konn bagay sa. Sa vle di? M pa konnen, m pa konn bagay sa. Ou bwè pwa. M bwè pwa. Kisa repons lan ye Choun? Se, lè yon moun al nan antèman, tout moun ale, se sèl mò a ki rete. Mwen m pa t konnen, mwen m bliye l, tout bagay timoun sa yo m bliye l. Enben ok Choun, ale pou ou. M pa sonje bagay yo. Ok, bon mwen. Krik krak. Krik. E Dlo kouche. Dlo kouche. M ap sonje kèk ti bagay wi, bagay byen fasil. Dlo kouche. Dlo kouche? Bon, m pa konnen. E dlo kouche, mes amours. Veldo pa konnen li sot poze m youn, m pa konnen, mwen m poze l youn tou li pa konnen. Dlo kouche, melon. Bon! E choun! Krik krak. Krik krak. M pa konnen krak oubyen krik m pa konnen. Bon. E kèlkeswa sa w pran, se menm bagay la. Nou wè, nou m ap tande w. M ap wè si, m ap wè, mwen m vini la, mwen m ap, kòm m pa t konnen se te sa l t ap vin fè tou. Li envite m, li di pou m vin fè videyo avè l. Bon, m pa t konnen m vin fè videyo a, men m ap bat li jodi a. Si w reponn plis kesyon, w gon sipriz. Ok. W gon kado. M pa gen pwoblèm. Anben ok. Manman m gen 3 pitit, depi youn pa la, lòt 2 yo pa ka sèvi. Wòch dife. Ah ah, w konn jòj. Ok mes amours, m prale, m pral avanse, m ap bat li sou chanèl li a, ok. Kounye a menm nan, li te li poze m de m reponn youn, kounye a m poze l youn, li pa reponn, kounye a m pral poze l yon dezyèm. Ok, sa vle di m gentan devan. Vèldo, chouk bwa nan mitan lanmè. Chouk bwa nan mitan lanmè. Men chouk bwa nan mitan lanmè. Koko. Koko e vre lonbrit. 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 M 2, 2 a, 2 a konbyen m ye sou la? 2 a 1. Wi 2 a 1. Non li pa reponn menm cheri. Li pa reponn yonn nan pa m yo. Ou 1, m 0. Kòman ou 1 ou 0 a? Bon 2 m poze. Ah ok. Wi ou 1, ya. Kòman? 2 1. Paske li poze w 2 kesyon. 2 kesyon, ou reponn yonn, ou poze l 2, li pa reponn 2 a, sa vle di ou 2, e li 1. Ou konprann? Ah ok, ya, kounye a se kò, kou pa w. Choun, krik, krak. Krak, krik, m pa konnen krik, krak. M bliye jwèt timoun yo. M al kay doktè, doktè rale kouto sou mwen. An kisa ou al kay doktè? Doktè rale kouto sou mwen. M te sonje bagay sa wi, talè talè m ap fè tèt mwen travay. Lonbraj? Non. Ou bwè pwa? Ou al kay doktè, doktè rale kouto sou ou. Zam? Non. M bwè pwa. Krab. Lè w al kenbe krab, li rale dan sou ou. Ah, ok. Ya, ann ale Choun. Ann ale. Ok. Vèldo, m pral poze w prèske menm kesyon pou m wè èske w ap konnen l. M al kay doktè, doktè rive anvan m. Kòman? M al kay doktè, doktè rive anvan m. W al kay doktè, doktè rive avan w? Enhen. M ap wè, m ap wè, m ap wè! An nou wè, prèske menm kesyon an. Ale, ou bwè pwa. Bwè pwa. Lonbraj ou. Ou pa wè lè w ap mache lonbraj ou. Ou pa se sa ke m te di w talè a, m te di w lonbraj, paske m panse, m panse se sa l te ye, mwen m se konsa pa m nan ye. Ok. Ok, m devan, m devan, an nou wè. Ok. Choun krik krak. Krik. Ou mèt fè sa pou fè, mwen pap janm senyen. Ou mèt fè sa pou fè, ou pap janm senyen. Ou mèt rale manchèt sou mwen, ou koupe m, m pap janm senyen. M bwè. Ou bwè pwa? Lonbraj ou. Ou mèt fè sa pou fè, ou mèt tire manchèt sou li, m pap janm senyen. Men prèske menm jan wi. Ok, ok. Vèldo, dlo kanpe. Dlo kanpe? M pa konnen. Kann. Wi, kann. Kann, ok. Sa vle di, nou wè, m devan Vèldo, wi, m devan Vèldo. Ok, kounye a Vèldo pou ou. M devan Vèldo, wi. Choun, krik, krak. Krik. E. Li long, tèt li wouj. Alimèt. Bon, mwen kisa m ta ba Vèldo la? Bon, mwen kisa m ta ba Vèldo? Abiye san soti. Kabann. Li resi jwenn yon kesyon wi. Oh wi. Li resi jwenn yon kesyon. Ok. Mwen reponn plizyè fwa. Ale pou ou. Ya. Choun krik krak. Krik. E. Sa m ta ba Choun la? Men yon ti bagay ki trè fasil m pral ba ou Choun. Anben ale m ap tande w. M ap tande w. E. Chak pase m pase, chak pase w pase, ou ban m yon kalòt. Rido. Nou wè mes amours, nou wè map vin bat li sou ti tèt chanèl li a la cheri. Fè sa menm. Menm si m te pase timoun gon seri de bagay m pa sonje men se pa tout. Ok. Sa m ta bay Vèldo la. Sa m ta bay Vèldo, sa m ta bay Vèldo, sa m ta bay Vèldo, sa m ta bay Vèldo. Pase isi nan kwaze lòt bò. Sentiwon. M pa mwen k te ba ou lòt rejou, se mwen k te ba ou lòt rejou. Mwen k te ba ou lòt rejou, anben ok, ann ale. M panse nou chak ret youn la Choun. Anben ok, bon mwen ki poze m epi mwen. Ya, Choun krik krak. Krik. Sa vle di 2 kesyon m e Vèldo reponn wi. Wi, 2 kesyon nan tout kesyon yo, 2 sèlman. Wi. An nou wè. Choun krik krak, kisa m ta di li la? M kou m ka. M pa konn sa vre. Sa se RJ te ban mwen li, m kou m ka. M pa konn sa vre. Doukounou a zaboka. Ah, m pa t konn bagay sa vre. Ou pa konn sa. Bon, poze m dènye pa w la. Ok, dènye pa m nan, kisa m ta poze Veldo? Ou konnen, nou konnen bagay, nou te pase, m te pase timoun lontan sa. Paske m pa sonje tout bagay yo. Bon, m fè yon ti reflechi pou m wè kisa m ta poze Veldo. Pou m wè kisa m ta poze Veldo. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. M pa sonje yo. E... Pa bliye abòne, pataje. Talè wi mes amours, talè. Ban m reflechi paske m pa t konnen si te sa pou bagay yo te nan tèt. Se pandan n vin di m nan la, m ap mete kèk ti bagay nan tèt mwen, m ap sonje kèk ti bagay. Non, kèlkeswa sa w bay la, m ap reponn li. W ap reponn li? Wi. Anben ok, ban m wè. Wi. M ap reponn li. Ban m wè, m ap wè. Sa m ta bay Veldo la? M bliye bagay yo. Kèt, m pa sonje bagay yo non mezanmi. M pa sonje mezanmi, m pase timoun mezanmi oo. Ebyen Choun, kèlkeswa sa w bay la m ap ka reponn li. Sonje m pa sonje, m pa sonje yo. Yo tèlman m fè jwèt sa lontan. Non, ou bliye, ou pa ou bliye timoun nèt wi. Ban m poze l pou ou. Oh non, omwen m ap sonje l kanmenm. Ban mwen, sa m ta bay Veldo la? M pa wè, m pa wè, m pa wè, m pa wè, yo pa vin nan tèt mwen. Yo pa vin nan tèt mwen non mezanmi. M pa wè sa m ta bay la non. Mezanmi pou youn pa monte nan tèt mwen Jezi. Ebyen, kèlkeswa sa w fè a la, m ap toujou reponn li Choun. Pa bay nenpòt. Oh, anben m te, sa k nan tèt yo se sa m te gentan bay yo deja. Sa vle di sa, se yon lòt nouvo pou m bay, pou m ka sonje, pou m wè sa, m pa sonje sa, m pa sonje youn ankò la non. Se pandan w ap, w ap di la kèk ti sa yo vin nan tèt mwen la wi. Eh wi. Ban m poze l pou ou. Kòman w poze l pou mwen non? E mwen k met yon dènye mezanmi. Pou m pa sonje yon grenn la Jezi. Jezi fè youn monte nan tèt mwen non. Ooh kisa m ta ba Veldo la? Monte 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 monte. M pa sonje yo. Mezanmi, depi w wè sa m pa t pase timoun non. Depi w wè sa m pa t pase timoun. Ou bliye chou. M bliye. M bliye wi mezanmi m bliye. Kisa n ap fè? Nou pa vle videyo a twò long mwen m pa sonje. M pa sonje menm non. Ebyen. M gen a tout sa m gen yo. Wi bon a tout sa w genyen. A wi kounye a ok kounye a kounye a w la ban m kado a. E bon kado a kisa li ye? Sipriz li ye. A sipriz li ye. M gen dwa pa ba w kado a dèyè kamera. Men l sipriz. Ou pa wè n dèyè kamera. W ap ban n devan kamera oubyen w ap ban n dèyè kamera? M pase m p ap pran n dèyè kamera non mwen se devan kamera paske se devan kamera w te di w ap ban mwen l. Ebyen ok pa gen pwoblèm gaz. E jan l di a. E pa bliye. M pa sonje. M pa sonje mezanmi. M te pase timoun lontan m pa sonje bagay yo. Pa bliye pase. Epi l pa t gentan di m se videyo sa yo m ta pral fè tou. Si m te, si l te gentan di m sa m t ap gentan reflechi anpil epi m t ap rele kèk timoun Ayiti tou pou yo ban m kèk ti devinèt tou pou m te pou m te pouse Veldo. Pa bliye pataje abòne epi yon like. Pa bliye al bal love la pou mwen. Al banm love la mes amours nap travay pou nou nap travay jan tande a nap travay len sipòte lòt. Gon ti bagay ki di pase banm love la epi map pase baw love la. Yon moun ou pase banm love la ou pase abòne konsa tou mwen menm map pase ba oul. E nou ka fèl pou mwen epi nou fèl pou Choun tou se menm bagay la. Nou pa gen pwoblèm. Ou menm ki gen yon chanèl YouTube tou ki menm jan ansanm avè nou ki fenk moute sou YouTube nou pa gen pwoblèm ou mèt lage link ou anba videyo Veldo a epi mwen menm map map baw grenn abòne a epi ou menm tou pou ban mwen se konsa li ye. Banm love la epi map pase ba oul. Ebyen mèsi anpil fanatik yo. Ciao.